gen ansanm avèk nou la yon atis, yon gran atis, e ki fè anpil, ki fè anpil bagay nan mouvman. Bon, anfèt, se yon rapè, e nou trè ere pou n resevwa atis sa la. E nou pral poze l kèk ti kesyon. Bon, m panse nou pral byen enjoy, tout fanatik atis lan li menm ki ap gade la, e pral byen kontan konn kèk bagay sou atis lan. Donk, n ap pase atis la. Sa k pase menm? Monchè, nou salye w e m byen kontan jodi an la pou m la epi nou pou n pale de tou e de ryen. Ok. E kiyès, si m ta pèmèt mwen poze premye kesyon sa, èske w ka fè yon ti prezante w pou piblik la, pou petèt moun ki poko an konesans de atis lan kapab konn non atis lan epi kote non sa soti? Byen. Si m ap eseye kòmanse nan kòmansman pou m ka fini nan finisman, m t ap di non pwòp mwen se Moril Wesner. Epi de la etan, an fonksyon de Wesner lan, nou vin wè an sòt ke nou ka bay yon AKA, oubyen yon sa n ta ka rele yon alyas, oubyen yon non ki kapab komèsyalize, si n ka di l konsa. E de la etan nou vin jwenn, nou vin tire, nan Wesner lan nou vin kapab tire Ti Wes. Ok. Ok. Ti Wes, Ti Wes, e se non atis lan e ke n ap gade. M panse anpil fanatik Ti Wes gentan kontan la pou yo tande atis yo k ap pale epi trè an efori. Donk, e Ti Wes, èske Ti Wes ap viv avèk fanmi li oubyen èske Ti Wes ap viv sèl? Se yon kesyon ki pa p gen yon stabilite paske fanmi m, dizon kote ke m ap viv lan reyèlman, yo pa twò isi. Se kòmsi se nan okazyon ke yo gen dwa isi. Sa fè ke m pa ka di definitivman ke m ap viv avèk yo, ni m pa ka di ke m p ap viv avèk yo tou. Men si petèt m t ap pale yon ti kras pli klè, m ka plizoumwen di petèt nou yon ti kras endepandan. Sètadi m plizoumwen ka di ke nou pou kò nou, si m ka di l konsa, paske piske se yon okazyon k ka toujou fè yo isi, ou konprann? Se sa k fè kòmsi m ka di l konsa. Bon, aktivite sa a li menm ki se rap kreyòl, m kapab di, ki se yon tandans ki trè popilè, pou m pa di se tandans jèn yo anbwase. E depi ki lè ou antre ladan l? A vrè di, yon sèten tan, e fòk m di bagay la jan l ye a, m pa t renmen rap. Ok. Men sa te fè m aprann yon gwo leson tou, lè w vrèman pa konn yon bagay, lòske w pale mal de li, yo rele sa inyoran. Inyoran. Ok. Sa vle di, se te inyoran ki te fè ke m pa t renmen rap. Pi, sa k pral fè petèt ke m atire vè rap, se te avèk Radyo Antiy Entènasyonal, ki te bay rap anpil sipò a sèt epòk, ki te konn woule rap epòk Masters, epòk Jaka Dreams, epòk Gasoline Klang, epòk, non yon ti kras echape m. Sa vle di se yon epòk kote rap potko vrèman, m ta ka di, pèsonifye via avèk kounye an. Ok. Lè sa a m kòmanse ap tande rap. Ok. Men pa kont m potko janm jwenn kòmsi lanmou ke m gen pou rap lan. Sa k pral fè petèt m gen lanmou pou rap, se yon animatè, misye rele Gandhi, aka Le Métronome. Ok. Misye te fè yon emisyon sou, premye emisyon misye m gen chans tande, se te, men a sèt epòk m te toujou konn ap tande lòt emisyon rap, tankou Rapwoche, tankou m te toujou konn tande Anti Entènasyonal, m te konn tande yon emisyon Swadizay te fè a sèt epòk, te gen Kalib ki te fè yon emisyon sou RCH 2000, ki te rele Kilti H2. Epi te gen kiyès ankò ki te fè, te gen Misyonè wi tou ki te konn fè emisyon sou Megastar. Ok. Sa vle di m te toujou ap swiv kouran yo, m te toujou ap swiv emisyon mizikal. Men potko vrèman gen lanmou an, nou te jis ap tande. Etan m pral jwenn bote ki gen anndan rap oubyen bote ki gen anndan hip hop lan. Epi misye pral pale de sa yo rele teknik ekriti, la fason don moun ka ekri yon tèks. Ok. E si chak travay powetik ki fè anndan tèks sa, se kijan ke yo rele tou. Se de la etan m pral eseye plis akwoche m avèk literati. Oubyen tout matyè lèt yo ki montre moun kijan pou yo ekri. Ok. Se de la etan m pral eseye pi akwoche m avèk figure de style yo, ke l te metonimi, ke l te metafò, ke l te peu importe tip de figure de style lan, puiske kòmsi moun pa ka ekri yon tèks, si w ap pale de bote, yon tèks ki sipoze rich pou l pa gen sa yo rele yon fòm de figure de style anndan. Se de la etan m vin wè bote sa yo rele rap la genyen, epi m te di hey, fò m kòmanse akwoche m. Epi de la etan m sonje ke premye tèks ke m te ekri, se te yon tèks ki te rele Lajan. M pa vrèman sonje anyen de li. M t ap eseye gade si m ka ekri. Ok. Men jiskaprezan, lanmou an vin kòmanse devlope la pou rap. Men m pa t janm gen tandans pou m te pran yon mikwo pou m te rap. Men m te plis vle kanpe kòm yon moun k ap kotche yon lòt moun. Oubyen kòmsi pou m rete an background dèyè do yon moun epi m ap push. W ap pwodui yon atis. Ya, sètadi ekri pou yon moun, korije tèks li. Ok, se te sa yo, kòmsi oubyen pou m wè m kòm yon moun k ap eseye vann yon moun nan televizyon, vann yon moun nan radyo, etsetera. De la etan, m te vin al pran fòmasyon sou sa yo rele teknik d'animation radiophonique, epi teknik d'interview également. Ok. Epi de la etan, m te lanse avèk premye emisyon m nan yon radyo ki rele Radyo Akayè FM bò isit lan. Ok. M te fè yon emisyon ki te rele Hip Hop Station. Sètadi non sèlman nou te fin kòmanse anmagazine enfo apwopo di rap, men kounye a m te vin rann mwen kont ke m pa sipoze egoyis, fò m pataje lenfo. Jisteman. Tu vois? Epi de la etan, nou kòmanse ap eseye pwospere, kòmanse kotwaye lòt moun, epi petèt se sa ki vin bay nesans avèk Ti Wilson de nos jours. Men pa kont, aprè anpil moun te vin wè nesesite pou m te manyen mic. M plis pa rele tèt mwen rapè, men m plis rele tèt mwen MC. MC. Ok, sètadi si yon moun gen yon tematik, yon bagay ke l ka atribye avè m, pa rele m rapè, men rele m MC. Poukisa ou fè, m kapab di, m kapab di, ou depare tèt ou de rapè, ou fè yon, m kapab di preferans de non ant rapè avèk MC, poukisa? Se menm jan lè w pale de RTMS Production, ou wè se tout yon package. Ou wè gen RTMS Media, ou wè gen RTMS City, nou t ap pale de website lan toutalè, ou wè gen RTMS Studio, ou wè gen RTMS Design. Si yo pale de RTMS Design, yo pale de yon sèl. Men si yo pale de RTMS Production, yo pale de tout an jeneral. Lè moun pale de rapè, ou eseye limite. Ok, sa fè m di kòmsi m eseye wè tèt mwen kòm yon mèt de seremoni, oubyen MC, se paske kòmsi m eseye manyen plizyè branch anndan yon mouvman ke yo rele hip hop. Ou konprann sa m di w lan? Sètadi, non sèlman ke nou ka manyen mic, men nou ka pale yon moun oubyen fè fòmasyon pou yon moun apwopo de sa yo rele hip hop lan. Tu vois? Donk, sa fè kòmsi m plis wè m kòm yon MC nan plas ke m wè m kòm yon rapè. Donk sa vle di, rapè limite. Sa vle di anndan w gen tout sa ki kapab, an gwo, ou menm ou s on, m kapab di. S on hip hopper, ou s on, vwala. Ou s on, ou gen yon package. Yeah, justement. Sa vle di ou gen package. E ou kapab rape, ou kapab pwodui yon rapè, ou kapab ekri pou li, tout bagay, epi vann li nan medya, tout sa. Nan medya, egzakteman. Ok, donk sa se trè byen. Epi, si n ap kontinye, bon, etan done ke ou pa, ou di m ke ou diferansye tèt ou, ou kategorifye tèt ou, ou se MC, ou pa rapè, men èske, pa egzanp, m panse pou ou konsa, ou pa ka fè l pou kò w. Èske ou Ti Wes li menm li solo oubyen l gon team antanke MC? Ok. Fò m di w sensèman, mwen menm m pa wè m kòm yon nèg kòmsi k ap eseye chèche fè buzz. Tout sa m fè nan mizik tou se petèt mesye ki avè m yo k ap di a Ti Wes monchè kapab fè dis fè dat. Ou konprann sa m di w? Menm jan gen de tèks ke m ekri jiskaprezan ke m pa janm sòti yo. Lè petèt m ap bay moun tande yo di hey fò ta sòti sa Ti Wes. Se petèt moun k ap di m gèt ou kapab fè sa, fè dis, fè dat, ki fè petèt gen bagay ke nou fè, men nou pa wè tèt nou kòmsi k ap vann tèt nou, men nou plis wè nou k ap vann lòt moun nan domèn nan. Sètadi, jan w poze kesyon an m reponn ou li dirèkteman, nou potko pale de, m gen yon klan oubyen yon klik ki rele Ti Kal Gason Gran May, ok, m gen pa mal de moun ladan l. Ok. M gen lè ou di Ti Kal Gason Gran May la ou pa wè moun ki fè rap sèlman. Ok. Men w wè moun tou ki se dè tèt pansan oubyen konesè nan yon domèn kèlkonk. Ou konprann? Se pou n ka eseye etabli, dizon pou n ka eseye defini tematik Ti Kal Gason Gran May la. Ok. M kapab di Ti Wes li menm, bon, ou kapab di l konsa, Ti Wes gon antrepriz, antrepriz m kapab di de konesè, si w ta ba l yon non konsa, donk gon pakèt moun ki gen anpil brenn ki antoure Ti Wes epi Ti Wes li menm tou ki gon package andedan li. E anplis fòk nou di sensèman ke se pa zòlè ke n ap fè, nou pale menm lang, ok, sètadi si w gen moun ki avè w la jodi an nan entèvyou an, w ap wè ke li pa vrèman, vrèman diferan de la façon dont Ti Wes lan li menm li emèt oubyen reponn kesyon ou la façon dont ke l opine. Men se kòmsi nou gen, sa n ta ka di yon resanblans, menm lè nou pa menm, nou ta ka di nou gen yon sòt de jagon. Ok, sètadi otomatikman youn pale w ap deja, hey, misye fè pati klik yo vle di. La a s on fanmi. Jisteman. Ok, s on fanmi. Ok, e nan fanmi Ti Wes lan, e Èske li genyen gason sèlman oubyen fi, li gen fi ladan l? Ti kal gason gran mayè. Ti kal gason gran mayè. Enposib pou l gen fi ladan l. Ok, ok, ok. Nou ka toujou bezwen sèvi son fi, men pa kont ofisyèlman, nou pa gen fi. Andedan tout gason sa yo, èske ou pa konn santi w jennen pou wè se gason sèlman ki antoure w bagay? Bon, an reyalite, fi an kòmsi gen wòl pa l, menm jan gason an gen wòl pa l. Gen bagay pou w ap fè lè w pa ka entegre fi ladan l. Men gen bagay w ap fè tou w pa ka pa entegre fi ladan l. Ou konprann sa m di w? Sa vle di lè nou di, se kòmsi m ta di w ofisyèlman ke nou pa vrèman gen fi avè nou, men ofisyezman nou gen fi. Ok, ban m eseye defini sa m di an. Lè nou di ofisyèlman, ofisyèlman se yon bagay kòmsi ki legalize, yon bagay kòmsi ki palpab, yon bagay moun ka wè a lèy nu. Men pa kont, yon bagay ki ofisyezman se yon bagay kòmsi ki pa vizib. Sètadi nou ka gen yon aktivite ki bezwen fèt, se touche yon fi, fòk li gen ladan l, nou ka toujou kontakte yon fi. Yeah, m panse tout moun konprann sa w di an. Ye, sètadi se, men pou klan an, d'une manière officielle, se gason. Pou nou ka eseye defini tematik Ti Kal Gason Gran Mayè. Vwala, trè byen. E Ti Wes, m ta renmen konnen e aprè Ti Kal Gason Gran May, m kapab di ki se yon fanmi pou ou, e e pa, m pap di aprè, men èske se Ti Kal Gason Gran May ki ba w opòtinite pou w viv oubyen w gon lòt aktivite an deyò de Ti Kal Gason Gran May e mouvman MC a? Men pa kont pou lenstan se grès kochon an k ap eseye kwit li ankò. Nou konprann? Sa vle di Ti Kal Gason Gran May la poko ka rapòte de lajan, men okontrè se nou k ap envesti nan li pou l ka vin de sa l sipoze. Vwala, men kisa w fè ou menm, nou menm pou nou jwenn, oubyen pèsonèlman ou menm, pou w jwenn lajan pou envesti nan Ti Kal Gason Gran May? Ok. Si n gon bagay nou fè ofisyèlman, se sa yo rele depanaj selilè. Sètadi on unlock phone, remove ID, flache, chanje screen, and peu importe pwoblèm telefòn nan ta genyen an, nou kapab depane l, voye l anfòm pou ou. Bon, men m ap tou ankouraje w nan sans sa. Bon, si yon moun ta bezwen unlock yon telefòn, flache tout sa, ki kote l ka jwenn Ti Wes? Ok. M apateni avèk yon biznis ki rele Complexe Lakay, ki gen plizyè antite anndan l tou, menm si se pa. Non, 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 Ok. Ki gen plizyè antite anndan l, ki gen yon sèvis pharma store, ki gen pwodui famasetik, epi ki gen pwodui kosmetik ladan l, epi ki gen yon sèvis transfè k ap vini a l'avenir. Epi nou gen yon sèvis fotokopi tou, plastifikasyon, trètman de tèks, e se la tou ke m enplante inisyativ la. Ki kote l sitiye? Li sitiye l Wo Kòtad. Sètadi Wo Kòtad se pandan ke si moun nan ap desann, li soti Sen-Medan, pandan ke l ap desann. W ap pale de Akayè la? Egzakteman. Akayè, ok. M pale de Akayè. Se la egzakteman moun nan kapab jwenn mwen. Ok. Dakò. E nou tande nou menm ki bezwen flache, dekòde telefòn, epi nou bezwen pwodui, e m kapab di medikaman, nou kapab tcheke, ki non biznis sa ankò? Konplèks Lakay. Konplèks Lakay, epi w ap jwenn. Epi nou gen sèvis lokasyon tou, m te bliye di sa. Si yon moun bezwen lwe machin tou, li kapab kontakte nou. Ok. Donk, ou di ke ou se yon MC, e anndan l ki gen rapè, animatè, pwodiktè, tou sa. E èske ou enspire de yon moun oubyen plizyè moun, kòm m te kapab di, èske premyèman ou gen yon rapè ki enspire w, yon animatè e yon òm e m kapab di piblik ki enspire w? Ok. A vrai dire, m gen de moun ke m renmen, ke m renmen tande, men ke m pa ka di ki vrèman enspire m. Paske chak fwa kòmsi ou gen yon idòl, gen posiblite ou menm jan avè l oubyen gen posiblite pou limite tou. Ou limite, vwala. Ou konprann sa m di w? Sa vin fè, vit fè ke m ka renmen yon moun men m pa pran l kòm modèl mwen. Ou konprann sa m di w? Sètadi, menm jan m ka pale de Krispek pa egzanp, yon MC nan nouvèl jenerasyon an, si m ka di l konsa. Sa ka rive m renmen Krispek, men m pa oblije petèt drop son beat menm jan ak Krispek. Ou konprann sa m di w la? Non, men lè m di, lè m di, non, men sa m vle di. M pa di idòl, mwen di yon moun ke w kapab swiv yon bagay ki bon ladan l. Se pa li menm an gwo ke w ap pran, yon bagay ki bon nan moun sa, epi ou di, kyèt, moun sa fè bagay sa byen, e m ta renmen fè l menm jan avè l. Byen ke w p ap janm fè l menm jan avè l, w ap swiv sou sa l fè k byen an, epi pou ou menm pou w kapab fè sa w ap fè an, pou w kapab, m kapab di, amelyore epi pwospere. Yeah, gen anpil MC ke n ap swiv, e ki still nan stad ki underground tou ke. Talè, eskize sa w ap di an, poukisa w pa rele yo rapè? Se paske sa m pral di yo pa rapè yo ye, se MC yo ye. Ah ok ok ok, ann ale. Pa bliye m te di w gon diferans ant rapè avèk MC. Non paske m te di rapè, m te mansyone rapè la nan kesyon an, bon. Wi gen de rapè ke m renmen. Ok, ann pran rapè yo avan, aprè sa n ap pran MC. Ok, pa egzanp, tankou yon nèg ki te vin, boujonnen nouvèl jenerasyon oubyen ki te, m ta ka sèvi kòm pyonye pou nouvèl jenerasyon rap lan. Tankou yon nèg tankou Wendyy. Wendyy, ok. Yon nèg tankou Wendyy. Yon nèg tankou, bon, ki pa t nan nouvèl jenerasyon, men ki te kòmanse depi nan epòk Barikad Crew avèk Rockfam. Ok. M ap pale de tout staff Mystic 703 a, men pli presizeman K-Lib. K-Lib. Voilà. Ou konprann? Epi yon nèg tou ki te enfliyanse tout yon jenerasyon tou a sèt epòk, e lè sa a rap potko twò rap tou ki te stil ragamuffin nan. Se te yon gwoup ki te rele Flex a sèt epòk. M ap pale de BIC. Ou konprann? M ap pale de BIC. Epi, bon, an reyalite, m mete BIC nan kad rapè, men nou pa p mete BIC nan kad rapè. Se pale n ap pale tou vini, men n ap plis mete misye nan kad MC pito. Non, men yo met BIC nan kad rapè. Non, mwen menm, ban m di w. Lè yon moun ap pale, l di sa l vle, sa l santi, sa l konprann. Menm jan si m ba w yon tèks anglè pou tradui l, mwen, gen kote gen yon mo k ap rive, w ap mete l jan w konprann li. Men li gen dwa pa konsa reyèlman. Ou konprann? Sètadi, otomatikman moun ap pale, l ka klase yon moun nenpòt ki kote. Men pa kont, li pa oblije la. Donk, èske w kont lefè ke yo met BIC nan kad rapè? Paske BIC pa limite, l pa ka rapè sèlman. Ok. Ok. Ou menm si w ta bay BIC yon non kòmsi la, antanke mizisyen, ki non? Bon, m t ap di misye pito kòm yon nèg ki fè sa yo rele yon sòt de varyete. Varyete. Ok. Lè m di yon nèg ki fè yon sòt de varyete, se yon nèg kòmsi ki ka pran yon beat, li jis slam sou li. Ok, ki pa oblije rap tou. Ok, se yon nèg tou kòmsi beat li yon ti kas melanje. Ok, ou konprann sa? Oubyen li ka deside, misye patisipe sou anpil pwojè rap tou. Ok, men m panse mwen menm, analiz ke m fè, le fè ke rezon ki fè yo kategorifye l, se yon fason m kapab di jisteman pou yo kapab jwenn li pi rapid. Ou konprann? Kòmsa si yo mete l kòm yon referans, si w ap tcheke rapè, anfèt ou jwenn BIC anndan l, si w ap tcheke chantè konpa, tou sa, w ap jwenn, y ap mete yo nan yon kategori. Yeah, m dakò avè w. Men, bon, sa w di an, li gen sans tou. Li gen sans tou paske. Kèlkepà m dakò avè w tou di fè ke yo kategorize l pou yo ka jwenn li pi fasil. Bon, jisteman, se konsa yo fè l, m panse, mwen menm. Yeah, nou t ap pale de rapè toujou, n ap pale de yon nèg tankou Baky. Baky. Se yon nèg ki Sa m ap pale w de lis nèg ki enfliyanse tout yon jenerasyon. Oubyen moun nou ta ka klase kòm lejann, paske yon lejann se, oubyen sa n ta ka rele, ban m pa di yon lejann pito, men ban m di pito, sètadi yon nèg ki ka enfliyanse tout yon epòk. Lè m di yon moun ki enfliyanse tout yon epòk, m pa konnen anpil moun gen dwa pa kont sa m pral di an, pa gon moun la nan nouvèl jenerasyon menm ki pa gon ti Wendyy anndan l. Sou kèlkeswa fòm. W ap gon ti Wendyy anndan w kanmenm, w ap gon ti Mechans-T, w ap gon ti Toby, w ap gon ti Baky. Kèlkepà. Sètadi. Ah bon, ok. M byen kontan ou tou mansyone Mechans-T, Toby, Baky. Non. Avèk Wendyy a. Ya. W ap gen, ok, nan nouvèl jenerasyon an, w ap gen 4 nèg sa yo. Ban m di w. Paske mwen wè, san pa diskontinye, san pa diskontinye, ban m di w. Ann pran epòk ki te gen King Posse a sèt epòk. Epòk Samy ap fè ti vwa fen, Boudjou ap fè gwo vwa. Di m ki gwoup ki te la nan epòk la ki pa t kopye King Posse. E ou pa t ka pa kopye l sinon ou pa t ap anlè. Enben, difè ke nouvèl jenerasyon vin vini, pa gon moun ki t ap fè yon tip de rap ki pa chanje l. Ou pa t gen lechwa. E si Men gen rapè k pa chanje. Gen rapè k pa chanje. M pral pale avè w wi. Gen yon diferans ant moun yo rele underground yo avèk moun ki vle on top yo. Se sa k fè m sot di w tou, moun ki pa vle chanje yo pa rele yo rapè, yo rele yo MC. Ah, ok. Paske m pral di w, yon moun ki underground, anpil moun konn mal konprann tèm nan. Yo panse yon moun ki underground se yon moun ki pa pèse, se pa yon moun ki pa pèse, se yon moun ki pa vle pèse. Kòman w Se yon moun, m pral eksplike w, se yon moun ki chwazi yon kouran rap li fè. Li fè rap li paske l feel li, paske li jis gon ti gwoup de moun k ap tande l epi l fini. Yon nèg tankou Kenèf se yon underground. Yon nèg tankou Defi se yon underground. Yon nèg tankou Blazy Matic se yon underground. Pa kont tou, yon nèg tankou Blaze One, nou pa ka mete l nan stad underground nèt paske li fè nan menm tip de rap ke l ap fè ki underground nan, li fè, li mete yon ti sans komèsyal ladan l tou. Vwala. Donk, tankou jan w eksplike l la, depi rapè an, paske mwen wè mwen menm, tankou m toujou e pale sa ansanm avèk. Oubyen gen de moun tou, pa san pa diskontinye w. Gen de moun tou, gen de atis tou ki kòmanse nan stil underground, apre yo chanje. Ah bon, e sa m ta pral di w menm, èske ou menm ou di rapè ki pa fè rap komèsyal ou di mwens mizisyen, moun ki pa fè mizik komèsyal yo, èske yo still underground? Yo underground. Se sa yo rele underground. Donk depi w pa fè mizik komèsyal, ou underground. Ou underground. Lè sa ou pa al fè sousou nan pye sponsor pou yo ba w sponsor, se ou fè tout afè w. Non men gen atis, tankou m te kapab di Wadner Peyizan. Èske l underground? Wadner Peyizan. M pa ka mete misye nan kategori rapè. Li pa rapè, m dakò li pa rapè men l se yon atis ki m kapab di li pa komèsyalize mizik l ap fè an. Li gen dwa, ban m di w, li gen dwa pa komèsyalize l, kite m di w ke li sou plizyè ang tou. Li gen dwa pa komèsyalize l men pa kont, pa gen anyen k dwe si l pa konn fè sousou nan pye sponsor yo pou yo ede l. Bon, men gen moun ki fè mizik ki pa komèsyal, ki kapab fè sousou an tou. Gen de nèg tou ki, men sa ke m toujou sou plizyè ang. Gen de moun tou, pa egzanp, ki gen dwa ap fè yon bagay, pa egzanp, ann pran le ka de Makoklen, pa egzanp, jan Makoklen te konn fè pou sèten tan. Chak moun bay push yo, eksetera. Ok? Chak moun bay push yo, men pa t gon kesyon de ou te di entèl fò w bay 100 dola, wi, nou bon ti Makoklen ap fè la, bay 100 dola, pa nan men Makoklen an. Non, se te nou menm ankò ki te rasanble pou n fè l. Nèg ki still underground yo tou, ou wè li konn pi fasil pou y ap mete pwòp koleksyon yo. Paske yo tèlman kòmsi vle yon ti kras de ekate yo, yo pa plenyen lòske yo pa woule yo nan radyo. Yo pa plenyen paske yo konnen ke yo pa fè yon tip de rap ke radyo bezwen nan yon sans. M byen di nan yon sans paske depi nèg la wè ou pa ka fè yon bagay ki ka fè kòmsi li fè kòb, li p ap jwe. Men gen yon okazyon kèlkonk y ap bezwen l. Jisteman, e sa fè m di w nan yon sans lan, se poutèt sa ke m di sa. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di otomatikman, imajine w, gen mizik ou pa ka pa tande l nan radyo menm non, sou kèlkeswa fòm nan. Bon, nou kapab di l konsa. Ou konprann sa m di w la, men gen mizik tou. Nou gen mizik tou, gen mizik tou, gen radyo li te mèt ap fè sa l ap fè a nan lari an, radyo an p ap woule l. Jisteman. Ok. Ou konprann sa m di w la? Men mizik la li menm li komèsyal. Yeah, gen mizik Si radyo a ta oze woule l, li gen dwa pèdi kèk moun ki te, m kapab di, ki te konn tande l fanatik, men li menm li ka fè l gen plis moun tou. Men sa pral depann de, paske nou pa vle ekate twòp de sijè a. Sa pral depann de èske mizik la gen curse word ladan l. Sa yo rele betiz nan langaj kreyòl la. Non, non, gen mizik ki pa gen betiz, men ki pa janm woule nan radyo. Non, sa ka rive w di mizik la pa gen betiz epi moun oubyen m pa konnen staff radyo a wè l gen betiz. Non, nan sans m pral di w, nan sans m pral di w gen betiz la. Ou pa panse otomatikman w di yon bagay ki pa nan sans yon moun se yon betiz ou di? Menm lè sa w di a reyalite. Non men kòman w fè konn bagay ki nan sans moun nan? Moun sa w di. Non, men sa m di w. Tankou Jino si l gon liy. Yon egzanp m pran avè w. Jino gon liy. Depi w pa nan liy Jino a gen moun ki konsa, se yon betiz ou di. Se konsa. Non men gen plizyè, Jino ap pran l pou yon betiz epi Stevenson li menm ap pran l pou yon bagay. Men m ap pale de staff radyo e kòmsi m konsidere Jino tankou staff radyo k pa woule l la. Gen radyo k p ap woule l paske l konsidere ke w pa nan avantaj li. Men nou t ap pale de komèsyalizasyon, nou t ap pale de komèsyal, paske imedyatman ou fè yon bagay. Non, se pou m te rete nan linye kote w di mizik la gen dwa komèsyal, epi li pa jwe a. Ah bon, ok. E la la m te avè w. Bon, ok. Sa di ka gen plizyè rezon k fè l pa jwe. Ok, m dakò. Ou konprann? Ok, si n ap kontinye nan. Si n ap pale de kounye a de kèk MC, n ap pale de Edda Lyrics. Misye se pitit Moloskòt. Anpil moun pa konnen, ok. M konnen. Gen Blazymatic tou. Epi avèk tout klik misye a ki rele D-Side. Epi si w pran yon moun tankou Burning Fat Ass, manzè se yon fanm Akayè, ok. Epi m ap pale w tou, talè m te pale w de Dofy avèk Kenner First tou. Epi n ap pale de Wellbone, nèg sa yo fè pati staff Poète Révolté a tou. N ap pale de B-Heart, ok. Se pou n site kèk grenn, pou n ka eseye montre diferans ant sa ki gen rapè avèk MC an. Ok, epi m tou ba w kèk grenn moun ke m tolere nan rapè, epi m ba w kèk grenn moun ke m tolere pami MC yo. M panse nou an gwo nou konn kèk bagay de T-West, epi pa bliye ke nou nan emisyon, nou nan show RTMS Media Show an. Donk yon show ke anpil moun ap swiv, anpil moun renmen. Donk men kounya nou pral pase nan yon lòt ti ribrik, T-West, m pa konnen, ki se kesyon oze. M pa konnen èske w prè pou resevwa kèk kesyon. Sòlda toujou prè, sa se si. Menm lè yo rele m nan dòmi, m prè. Sa vle di T-West prè? Alèz. L ap reponn tout kesyon n poze? M gen dwa pa reponn, m gen dwa pa ba w kesyon, repons ke w t ap atann nan, men m ap reponn ou kanmenm. Non men w reponn kanmenm. E reponn m di. Yeah, m ap reponn kanmenm. Ok, dakò. Pou n kòmanse premye kesyon nou nan kesyon oze an, se ki laj T-West? 28 ans. T-West gen 28 ans, trè jèn. E èske w gen, anfèt m pap poze kesyon sa paske m ap evite. Èske w gen abitid fè, m kapab di timoun lekòl pase lakay ou nan chanm ou a inifòm pou w fè? Ya mwen fè yo pase a inifòm. Yo chwazi pase a inifòm. Èske w konn fè sa? E pa mwen ki fè sa, se yo ki fè sa. Non, èske yo konn fè sa lakay ou? Ah wi, ya yo fè sa lakay. Sa vle di yo vin jwenn ou? Ya, jisteman. Ok. Ou pa di yo vini a inifòm nan. Yo vini a inifòm. Ou di yo vini, men yo vini a inifòm. Yo vini a inifòm. Sa lè sa e pa mwen ki fè yo vini a inifòm. Lè sa yo vini a inifòm. Men yo vini a inifòm nan pou ou. Yo vini pou tèt yo tou, paske sa pa dwèt la pou. Kòman ou konn wè sa tou lè timoun yo vini a inifòm nan lakay ou? Èske ou pa wè sa kòm yon vye ak? Tout bagay ki egziste gen avantaj, gen enkonvenyan ladan l. Ban m avantaj li genyen. Ban m avantaj. Avantaj lan, Se ke m jis pral petèt pral fè moun nan plezi e m pral fè tèt mwen plezi tou. Ok. Ou konprann? Ok, dakò. Pa gen anyen non, menm sa n ap fè la gen. E dezavantaj la? Bon, dezavantaj la, jan w di l lan, petèt moun ka wè sa yon ti kras dwòl, yon timoun vin ak inifòm, eksetera, blablabla. Ou di moun ka wè sa, e di ou menm ou pa wè sa. M pa wè l, sa k fè m pa wè l paske se moun nan ki chwazi fè l. Kidonk, si toutfwa ou gen yon, ok, bon, ok, ok, se kesyon oze kanmenm. Ou gen yon ti sè, epi ou aprann ke li pase nan chanm yon jèn gason ak inifòm, kòman w ap wè sa? Kòman m ap wè sa? Wè ti sè. Paske yo souvan di, youn nan meyè fason pou ou santi yon bagay se lè li rive w. Li rive, Men w konnen tou, ou konnen yon lòt bagay tou? Ou konnen gen bagay tou tout tan li pa rive w ou pa konn kijan w ap wè sa tou? M pral eksplike w. Sa poko rive w? Sa poko rive m. Lè l rive m, m ap tou di w monchè, ou konnen sa rive m men kòman m te reyaji. M ap tann li rive. Paske m pa, m ka di w men kijan m ap reyaji poutan lè l rive m pa reyaji konsa. Ou pa konprann? Oubyen jan m ap wè l lan m gen dwa pa wè l konsa. Ok. Men èske, antanke m konnen depi nèg la nan mouvman sa, se atis, gen anpil fidèl. Èske ou konn twouve w dèfwa nan sitiyasyon kote w ap fè yon pwogram e ke ou gen anpil patnè w epi anpil fi, kote ke lè sa rive w yon lè epi moun pa gen mennaj, sa vle di moun pa gen moun. Yo rele sa, m pa konnen, yo rele sa krèy. Bon. Ok, fò m di w, fò m di w pandan ke m nan mouvman atistik lan, pandan m nan mouvman atistik lan, e fò m di w tou ke m pa. Fò nou di sensèman ke m pa, gen bagay kòmsi m pa pran plezi ladan l. Ou konprann? Se sa fè kòmsi gen anpil moun ki konn konprann ke èske m se, èske m vrèman nan linye sa vrèman. Ok. Ou konprann sa m di w lan? Yo wè w twò senp oubyen twò serye? Ya, yo wè w twò senp paske yon moun ki konsa ki pa tout jounen li lakay li, pa toujou nan klèb, ap fè yon ta de choz eksetera. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di, ban m di w tou. Atis lan an swa li gen yon vi nòmal. Li gen yon moun li ye natirèlman. Ok. Ou pa konprann sa m di w la? Epi li gen yon moun li ye tou, e m kapab di dèyè kamera. Jisteman, li gen yon moun li ye dèyè kamera. Sa vle di petèt jan w tande entèl nan yon mizik, jan l ap drop eksetera bagay sa, ou pa oblije vle di se reyalite l sa. Une réalité n'est pas la réalité. Yo ka bay yon wòl gangster nan yon fim, li pa oblije gangster nan vi reyèl li. Ok, ok, m dakò. Ou konprann sa m di w la? Ok, la nou nan sinema, men kòmsi la, men m konnen byen gen kèk atis ki fè l, ki fè. Ya, gen kèk ki fè l, men m pa oblije konsa. Ou pa fè l? Ou pa fè l? Non. Ou poko fè sa? M poko fè sa. Ou poko fè fi jete pitit pou ou? Oh! M bèlè fè sa. Konbyen fi ou fè jete pitit? M pa ka sonje. Gen defwa se pa mwen ki fè yo jete l non, yo k jete l. Yo k jete l pou tèt yo? Men gen defwa tou ou konn bay presyon, ou di gade si w pa jete l, w ap jwenn avè m. Lojikman wi. Ok, ok, m konprann. Ok, èske m kapab di T-West li manje lajan fanm anpil? Èske m manje lajan, m manje lajan fanm, men m pa konn si se anpil. Bagay la resiprosite li, m pa Ok, èske w fidèl? Sa va depann de kisa w pran pou fidèl la. Avan tou, èske w gen madanm? Monchè sa ka fo sijè, petèt ann pa reponn li. Nou gen moun nan vi nou. Nou gen moun, nou gen moun. Bon, jisteman. Nou gen anpil moun. E m fidèl a yo chak. An gwo pawòl, m raple m bò lakay mwen gon yon patnè m ki te gen 2 fi. Li di men m fidèl avèk tou 2 madanm mwen yo. Ou konprann sa? Li pa twonpe yo avèk lòt moun. Egzakteman. Li twonpe yo avèk moun yo konnen. Jisteman. Yo fidèl. Lè sa se yon bagay ki nòmal. Depi w al jwe boul la, ou konnen l ap tonbe, l tonbe. E pa sa l ye non. Ou twouve sa nòmal? Hein? Kisa? Ou twouve l nòmal? Kisa? Ou gen plizyè fi epi ou di ou fidèl avèk yo. Gen bagay menm lè ou twouve l anòmal oubyen nòmal, l ap rive kanmenm. L ap rive kanmenm. Fò yo ta kraze w ri fò. Ok, bon, nou fini, m panse se t on plezi pou T-West te reponn nou kesyon sa yo. E m panse l byen reponn. E si w ta gen yon mesaj ou ta pote pou jèn de nos jours, e lè w gade e konjonkti peyi an, kisa l t ap ye? Avan tou, On moun k ap viv ki pa gen rèv, se on moun ki mouri ki poko antere. Ok. E lòske w gen rèv lan tou fò w fè tout mwayen posib de ou ki pozitif pou w konkretize rèv lan. Ok. E tou sa pou moun konprann tou, nenpòt bilding ki konstwi, li te kòmanse on sèl kote, nan fondasyon. Nan fondasyon. E apre sa blòk poze jiskaske l rive la. Ok. Se pou m di w egzakteman, si w gen rèv lan ou pa janm kòmanse, li p ap janm konkretize. Ou ka mouri rèv ou a pa janm konkretize. Ok. Oubyen gen dwa e nan dòmi lè w dòmi ou reve ou fè l. Ok. Sètadi non sèlman ou bezwen gen on plan, sa ou vle devni epi travay darachpye pou devni l. Epi ann sispann fè sa ke nou wè moun ap fè, ann sispann fè sa ke n ap vle, men ann fè pito sa k ap bon an. Sètadi, an gwo se te tout on plezi pou nou te bèl e byen la. Ebyen plezi an li pataje T-West e nou te kontan resevwa w tou nan show an jodi an paske nou gen anpil bagay ke nou konnen, ke nou aprann de ou epi m panse fanatik yo ap satisfè de repons e pasaj ou nan show an. Ebyen, madam, mesye, se te TMS Media Show, show jenès la, show tout kote an. Kite lakay ou, e m konnen nou adikte a show sa. Donk, n ap tann, n ap tann pou yon lòt show. E m p ap bliye pou m mansyone sponsor nou, ki se tmscity.com, ki se yon website ke ou kapab monte sou li pou achte computer a pri piyay. Lè m di a pri piyay lan, se pri m kapab di, lè w wè yo, w ap sezi. Kapab abòne avèk chanèl YouTube nou an, epi swiv nou, epi gade show, epi kite yon kòmantè, yon mo dankourajman, sa fè nou plezi. E m panse n ap retwouve, n ap jwenn, n ap rankontre, epi n ap pale ankò samdi pwochen pou yon lòt show ki p ap menm avèk show sa, paske nou menm lakay nou, nou trè otantik. E m ap di nou babay, a byento.